yo. Amèn! Kòman nou ye? N anfòm? N anfòm! Depi semèn pase, nou te anonse ke nou pral gen vizit isit la nan legliz la. Amèn! Amèn! Konbyen moun ki prè pou vizit la? Amèn! Di alelouya! Alelouya! Amèn! Kontan sa. Bat yon bravo pou sa. E semèn pase a, pa bliye nou te di ke nou gen yon pastè japonè e ki gen pou vin vizite nou. E nan ti lokal sa ke nou ye a, pastè sa, li pral ede nou pou nou jwenn yon gwo lokal. Konbyen moun ki kontan sa? Amèn! Pastè, eskize m, fò n pot manje tou, nou grangou wi. Bon, manje a, m kwè manje a ap vin aprè, men e sa ki enpòtan, se lokal la, paske nou wè 2 mwa avan, nou te avèk 4, 5 moun, kounye a nou gen plis ke 10 moun, e pa vre? Amèn. Amèn. Konbyen moun k ap tann pastè? Amèn. E n ap mande piblik la fè yon ti kanpe, paske pastè a, n ap prepare l nan sal datant lan dèyè a, e pou n kapab resevwa pastè. Avan ke nou resevwa pastè a, nou ta voye yon ti kè chan. Men avan ke tout bagay, èske ou di se yon japonè, èske n ap konprann? Non, japonè a mache avèk tout entèprèt li. E pa mwen menm paske m pa pale japonè. M kwè ke japonè a ansanm avèk tout entèprèt li nan sal datant lan. E l ap vini, nou pral reprezante pastè a. E m kwè ke n ap konprann tout sa ki pral di. Amèn! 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 Bondye nou te benisan. Nou selebre tè louwanj. Etènèl, nou te egzaltan. E konsè avèk lèzanj. E pwostène devan twa, nou t'adore, o gran wa. Bondye beni nou. Amèn. Bese tèt nou, n ap fè yon ti lapriyè pou n kapab resevwa pastè. Amèn. E Dye twa fwa sen, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w pou gras ou. Yon lòt fwa ankò, Seyè, nou remèsye w paske w rann nou yon opòtinite kote ke nou pral gen yon vizitè e ki sòti byen lwen e ki pral vin ede nou avèk asanble sa a, Seyè. Nou beni non w, Seyè, nou pa priye w paske nou bon, paske nou diy, men nou priye w menm ki vi ki rèy o syèk dè syèk. Amèn! N ap mande asanble a rete debou e sèvitè Bondye beni w. Bondye beni w, mon frè. E bon, nou gentan pale ansanm avèk fidèl yo, e fidèl yo konnen nou gen pastè nou k ap vini. Kòm m pa pale japonè, m kwè ke mete n alèz, di pastè a mete l alèz, prezante l ansanm avèk fidèl yo, e pou l di ki plan li gen pou asanble a. Amèn. Amèn. Asanble nou mèt chita. Pastè a salye nou. Amèn. Pastè a vle prezante nou kiyès li ye. Non pastè a se Makoyo Jackie Chwakan. Amèn, amèn. Li vini nan legliz la jodi a pou l pote yon delivrans pou nou enòm. Amèn. Alelouya. Li kontan, kontan. Daprè sa revelasyon l fè pou nou, li vini nan legliz lan la pou li kapab fè nou travèse o Japon. Alelouya. Pou nou travèse o Japon, pastè a fè nou konnen la ke li fò l fè paspò pou nou, nou chak nou sipoze bay 1000 reyal. Paske lè l gade mizè pèp sa ap pase, li wè fò l mennen nou o Japon, nan yon vilaj ki gen lòt bò a, peyi de glwa. Amèn, amèn. E pastè a fè nou konnen li pral aprann nou manje espageti avèk lis. Alelouya! Ok, pastè a di nou li pral li yon vèsè ansanm avèk nou la pou fè kè nou kontan. Amèn. Daprè liv sa, li pale pou nou yon bon kretyen fòk nou kapab pataje avèk pastè nou. Se pou sa, Talè konsa la, fòk nou vin pote ofrann vini sou tab la. Sa se daprè Levitik 4 vèsè 6. Amèn. Pastè a mande m kounya la pou m mande nou, konbyen nan nou ki vle ale o Japon? Men pastè a di fòk nou kòmanse vini pou nou fè ofrann. Moun ki enterese yo kòmanse vin depoze sou tab la. Depoze. Dakò. Ya. Tout moun enterese. Wè. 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 Ah, pastè a di dlo pa ladann. Sèl lajan. Bon. Ok. Amen. Ou pa ka lage l konsa.